Dans nos aïeux. Alo, alo. Alo, alo. Dans nos aïeux briseurs. Babi, Babi. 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 Pa gen son menm non. An se pa ki fini. Oh, mon frère Geoffroy. Vòlò se yon bòs li ye. Ok. Dans nos aïeux briseurs leurs entraves, ce n'était pas pour se croiser les bras, pour travailler en maîtres les esclaves, en embrasser corps à corps le trépas. Leur sang à flot engraissa nos collines, à notre tour, jaunes et noirs allons, creusant le sol légué par Dessalines. Notre fortune est là dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère que Dieu le travail, la liberté. Dieu le travail, la liberté. Nòmalman, e nou salye tout laprès ki prezan jodi a. Paske a chak aktivite, Pitit Desalin toujou prè e kolabore avèk laprès. Yon jou, batay la te kòmanse. Yon jou, batay la gen pou rive nan yon faz kote i pran fen. Se sa k fè jodi a, nou ankò Pitit Desalin, nou reyini sou plas la pou nou ofri konferans de pou laprès sa pou ke nou lanse dè altènativ pou n di pèp la dirèkteman men kote nou prale. Se sa k fè, nan sans sa a, nou menm nou klè, etanke dirijan, Antanke dirijan, nou pran responsablite nou deja, kòm nou toujou pran responsablite nou. Se sa k fè, kòm se pa sèlman Pitit Desalin, gon pakèt òganizasyon ki charye yo nan kesyon batay pèp sa a. Se sa k fè, se sa k fè, nan sans sa a, n ap envite kamarad nou ki se frè de konba nou, Kamarad Remy ka pral entwodui mo pa l nan faz batay la rive la. Mèsi kamarad Franchy. Donk jodi a se yon lòt fwa ankò nou reyini sou plas Notre Dame. E plas Notre Dame se yon plas ki ranmase tout kouch moun. Kèlkeswa ideyoloji politik ou, kèlkeswa tandans relijyez ou, ebyen, ou fòk ou pase sou plas Notre Dame nan. Nou salye laprès ki prezan ansanm avèk nou jodi mèkredi ki se 27. fevriye. 27 fevriye, se yon dat nou p ap bliye jodi a. Paske nou reyini la a, se pou n ka fè kontinite batay pou n chavire, pou n mande depa Ariel san kondisyon. Paske Ariel, tout moun konnen li devni yon ikon pou pèp ayisyen. E se sa k fè ke jodi a nou di tout moun ki sou plas Notre Dame nan, ki soti anndan 19 komin anndan depatman Nò a, ke Pitit Desalin ak plizyè lòt òganizasyon ankò reyini moun sa yo la pou n di ke nou pa ka kite peyi a ap avanse jan l ap avanse la. Nou pa dakò pou peyi a, pou peyi a efektivman ap depafini jan l ap depafini an. Nou gon seri de bwat Leta a jodi a k ap toupizi pèp ayisyen, k ap souse san pèp ayisyen tankou pinèz. Se sa k fè nou menm, militan Pitit Desalin yo ak dirijan yo, avèk plizyè lòt òganizasyon ankò, nou reyini la yon lòt fwa ankò pou n di n ap pral fèmen bwat Leta yo. N ap pral fèmen bwat Leta yo paske bwat Leta yo pa itil popilasyon anyen. Se lajan y ap ranmase pou bay Ariel pou l kapab souse san pèp ayisyen. Donk nou di tout moun rete tèt frèt, swiv modòd e òganizasyon e pati politik Pitit Desalin avèk tout lòt òganizasyon ki akonpanye tankou Reskape, Vinoye e plizyè lòt òganizasyon ankò ki ap akonpanye e pati Pitit Desalin nan pou n fè batay la, pou n ka moutre moun Okap enben nou tout dwe antre nan batay la. Kit kèlkeswa relijyon ou ta ye, ou batis, ou katolik, ou vodouyizan, batay la konsène w. Paske jodi a, tout moun konnen yon gode diri ap vann 150 goud. Mezanmi, sa konsène tout moun. Paran yo ki gen timoun k ap voye lekòl la, n a sonje ak konbyen kòb nou te konn voye timoun yo lekòl lotrefwa. Men jodi a, m ba w garanti si w gen yon sèl timoun, ebyen 200, 300 dola pa ka voye timoun sa a lekòl. Poukisa ou kanpe akote ak batay sa a? Èske se sèl pitit Desalin ki frape de batay sa, de endinyasyon sa ke n ap pase anndan peyi an? Èske se reskape sèlman? Èske se Vinoye sèlman? Èske se lòt òganizasyon politik yo sèlman? Men se nou tout pèp ayisyen ki sibi anba mizè sa, anba kalamite sa, nou gen mesye Ariel sa ki swadizan ki di li menm se yon advantis. Mezanmi ah si se yon advantis ebyen yon moun pa bezwen ale al konvèti nan si tout advantis ta va gen menm kè di tankou Ariel sa. Pèp ayisyen ap rele anmwe. Aletranje ap rele anmwe! Ariel pito tout pèp ayisyen peri tan ke l kite pouvwa. Ebyen nou menm nan Okap n ap kontinye batay, si se bwat leta yo k ap kosyone, k ap finanse Ariel, ranmase lajan jisteman nan men ti mas la pou ka bay Ariel, pou kenbe Ariel sou pouvwa, n ap pral fèmen bwat sa yo maten an. E nou ba w nan semèn, n ap fèmen bwat nan mitan vil la, Semèn k ap vini la, n ap pral nan èpòt la pou n kouche nan èpòt la. Nou mande tout popilasyon akonpanye Pitit Desalin, akonpanye tout lòt òganizasyon yo. Lè nou di nou bay yon modòd, fòk yo swiv nou. Modòd la pa sèlman pou Pitit Desalin, modòd la pa sèlman pou lòt òganizasyon yo, li pou tout pèp ayisyen. Donk nou di tout moun rete tèt frèt. Batay la pa piti se vre. Toutotan ke Ariel poko bay depa l, nou pap kanpe batay. N ap kontinye batay jiskaske nou fini avèk bagay Ariel la ak tout gouvènman l lan nèt. Donk nou di lamèri ranje kò. Paske vil la pa t konsa. Katèl sa a, se vre, nou gen moun yo ki fè katèl la, sanble yo pa renmen vil la. Sa sanble ke yo pa renmen vil la paske vil Okap pa t sal konsa. Vil Okap pa t nan eta sa a. Direktè bwat yo, se pa sèlman pran kòb voye ba Ariel, men gen enfrastrikti pou fè anndan vil la. Otrefwa, tout moun ki te nan bwat leta yo te konn akonpanye baz yo, te konn akonpanye katye popilè yo. Men, tout direktè ki nan bwat leta nan Okap, se pran lajan, remèt Ariel pou Ariel peye kidnapè, pou l peye bandi, pou yo kapab teworize pèp ayisyen. Nou di bagay la pa ka kanpe konsa. Fòk chak moun, chak moun pran desten yo, chak Ayisyen pran desten yo pou n pati dèyè Ariel pou peyi a kapab rale yon souf, pou gon eleksyon kredib e onèt anndan peyi an, pou nou kapab chache moun ki sanble ansanm avèk nou, moun ki ka tande rèl pèp la, epi pou nou kapab soti nan mizè sa, nan kalamite sa nou genyen. Aprè kòdonatè a fin, kòdonatè kominal la fin pale, rapid, n ap rann nou devan bwat yo. Nou di lapolis, tanpri souple, tanpri souple, pinga yon zong moun ka pral pran desten. Paske direktè yo se ak pèp la y ap travay. Se pa ak Ariel y ap travay. Se nou ki peye taks pou ki peye direktè yo. Ebyen si nou jije bon, bwat yo p ap regle anyen pou pèp ayisyen, se lajan y ap fè pou yo bay yon ti gwoup akaparè, yon ti gwoup gran manjè regle zafè yo, ebyen nou pral fèmen yo. Annatandan, nou genyen de dirijan serye, valab ki ka kenbe pèp, ki ka kenbe peyi a. Mèsi. Nòmalman, aprè nou fin tande kamarad Remy, e m panse ki delivre yon mesaj m panse ki ase klè nan sans sa, e n ap fè plas a kowòdonatè mouvman an, kowòdonatè pati politik Pitit Desalin nan ki twouve l nan rejyon Nò a, asavwa Wisly, petèt ki gen mo pa l nan konferans sa a l ap prezante la, paske nou tout konnen an absans de Moïse, an absans de moun, moun ki abilite pou pale nan non pati a an lon e an laj, se kowòdonatè depatmantal la, ebyen sa k fè n ap fè plas a kowòdonatè depatmantal la, mesye Wisly Pierre. Distenge manm laprès, ekri, televize, an liy. Distenge senpatizan, patizan pati politik Pitit Desalin. Distenge manm òganizasyon ki vin jwenn nou, n al jwenn yo ansanm ansanm pou n pouse do Ariel. Distenge sitwayen, sitwayèn atravè vil Okap, atravè peyi a e nan dyaspora a ki branche sou rezo yo k ap swiv konferans de près sa a. Gouvènman Ariel la pa itil pèp la yon mèrd. Gouvènman Ariel la pa itil pèp la yon mèrd. Anpil moun ki gen gwo laj nan peyi a, yo di se pou la premyè fwa yo wè nou nan sitiyasyon parèy nan peyi Dayiti. Bandi ak zam pran tout Pòtoprens an otaj. Pòtoprens tounen dezè. Yo divize peyi a nèt. Moun nan sid ret nan sid. Gang Maryani, gang Vilaj de Dye, gang Maryani, gang Vilaj de Dye bloke sikilasyon moun sa yo. Moun nan Gran Nò pa ka travèse. Ke w pase pa Latibonit, ou bare. Ke w pase pa Mòn Kabrit, ou bare. Peyi a antrave. Gouvènman Ariel la pa itil peyi a yon merd. Moun nan Nò, bandi ap avanse piti piti. Y ap vanse pou Mirebalais, pou yo antre nan Ench, pou yo vin etabli nan Nò. Si pa gen sitirèz, pa gen vòlò. Ensekirite se pla natirèl pèp ayisyen. Se li pèp la ap viv chak jou. Andeyò de grangou, de mizè ke yo etabli nan mitan nou, ensekirite a pi rèd. Vil Okap tounen poubèl. Nou pa gen kouran depi plis de 5 an. Mizè a fè raj toupatou. Nou di Abraham di sètase. N ap fè nou konnen depatman Nò a se yon depatman privilejye pa rapò a tout lòt kote yo. Paske dirijan nan Nò, ket sa ki aktif nan politik, ket sa ki ap jere rejyon an, yo te pote dakò pou n di depatman Nò a se yon destinasyon touristik. Se sa k fè nou menm, òganizasyon politik yo, pati politik Pitit Desalin, nou te fè yon konferans de près pou m te mande pou tout paran voye timoun yo lekòl paske nou chanje estrateji batay la. E jiskaprezan, nou reklame pou tout lekòl nan peyi a fonksyone. M ap enfòme nou ke genyen 1500 lekòl nan depatman Lwès la ki pa ka fonksyone akoz de gang. 1500 lekòl nan depatman Lwès la ki pa ka fonksyone akoz de ensekirite. San konte kantite lekòl nan Latibonit pou yo kapab jwi de privilèj sa a ke yo genyen an e pou yo fè solidarite ansanm avèk lòt kote yo ki pa kapab al lekòl. Kidnaping ap vale tèren. Yo kidnape 6 frè a Sacré-Cœur, yon pè. Represyon ak zak asasinay ap fèt toupatou nan peyi a jouk nan twazyèm degre. Paske li te di nan konferans episkopal Etazini pou yo te al pale avèk Biden pou yo di Ariel pa ka nan solisyon an. Nou felisite bwat leta yo ki tande obsèvasyon ke nou te fè yo, rekòmandasyon ke nou te fè yo, pou yo fèmen bwat yo. Nou te pase, nou te wè DGI fèmen. Nou te pase, nou te wè OAVC te fèmen. Nou te pase, nou te wè ona fèmen. E genyen kèk ti bwat ki ap fè retisan. Poukisa nou menm òganizasyon yo ki met ansanm, ki di ou vin jwenn mwen, m al jwenn ou ansanm pou n pouse do Ariel, nou di nou chanje estrateji batay la. Nou pa oblije bloke lari pou n pa ankouraje ankenn malveyan, move entansyon vin enfiltre nan mitan nou pou ke ensekirite a vin jwenn nou. Jefon kriye davans. Nou chanje batay la. Nou p ap dakò pou ke elèv yo ap viktim Machann ri 3 yo ap viktim. Machann Cluny ap viktim. Paske lè kominote a bloke, pi gwo moun ki pran soufrans la, se moun ki pi mal yo. Nou chanje estrateji batay. Estrateji a di, popilasyon Kapraz la, popilasyon Nò a, n ap fèmen tout bwat Leta yo, ki se sous k ap alimante pouvwa sanginè Ariel la, ebyen se yo n ap fèmen. Nou te pase enstriksyon a reskonsab polis nasyonal la, ke nou felisite yo dèske nou rann kont ke tout polis reprann travay yo, paske nou pa ka kite vil la nan men vakabon. Polis nasyonal se enstitisyon ke pèp la fè avèk men l. Nou pa ka kite enfiltrasyon fè ke nou kraze enstitisyon sa a ki se polis nasyonal. Se sa k fè ke nou mande polis la pou kapab bay popilasyon pi bon akonpayman, fè moral polisye yo pou yo mwen awogan, pou ke yo kapab fonksyone d'une fason pwofesyonèl pa rapò a revandikasyon pèp la. Jodi a, nou genyen yon gwo pwofesè nan inivèsite Pòtoprens ke yo kidnape. Sa vle di, bandi yo, gouvènman san fwa ni lwa sa a, pa respekte pèp a, pa respekte livè, pa respekte lete. Nou menm, pati politik Pitit Desalin, k ap dirije pa sekretè jeneral li Moïse Jean Charles, ke nou voye yon gwo kout chapo pou li, pou gwo jefò ke l ap fè nan Pòtoprens pou kenbe mobilizasyon an, pou n pouse do Ariel ale. N ap enfòme popilasyon an ke Ariel pase yon trè move moman. Ariel pase yon trè move moman nan caricom, kote prezidan caricom nan di Ariel pa ka nan solisyon an. E yo kòmande peyi ki swadizan di peyi zanmi nou yo, ki ap tolere Ariel nan objektif pou yo kapab vin piye peyi a, yo di peyi sa yo pran responsablite yo pa rapò a Ariel Henry. Nou menm, pèp nan Nò, nou menm, pèp ayisyen, fòk ke nou leve kanpe pou n fè yon sèl. Batay ki gen nan peyi Dayiti kounye a la a, li pa batay yon pati politik. Li pa batay, li pa batay yon gwoup moun, se batay tout pèp ayisyen. Sekirite a, ensekirite a prèske vin jwenn nou nan Nò. Pou tèt sa, n ap mande pou ke nou fè yon gwo leve kanpe. Yon gwo leve kanpe pou n fè solidarite ansanm avèk moun ke yo kidnape yo pou n mande liberasyon moun yo prese prese. Nou fè solidarite ansanm avèk Monseyè Dumas ke yo boule yo kangannen, ke nou mande tout legliz, ke w katolik, ke w pwotestan, tout estrikti relijye ou espirityèl leve Monseyè a byen wo nan lapriyè pou l kapab leve vivan byen vivan, pou l vin temwanye sa Granmèt la fè pou li, paske li te di Ariel pa ka nan solisyon an. Nou mande legliz katolik, legliz pwotestan, legliz advantis, masonlòj, vodouyizan, tout moun, n ap mobilize pou n fè yon sèl, pou n kapab pouse do Ariel ale, paske pwoblèm sa a se pwoblèm kolektif, li pa pwoblèm pati politik. Se pou sa, vandredi k ap 8 mas, jounen entènasyonal dwa fanm yo, n ap òganize yon gwo mega manifestasyon avèk tout sektè lavi nasyonal la pou n pouse do Ariel ale. Nou pa pouse do Ariel ale kòm endividi, n ap pouse do l ale kòm senbòl ensekirite a. Se senbòl ensekirite a n ap pouse do l ale. Pou ke pèp ayisyen chèche otodetèminasyon yo kòm pèp, pou yo bay tèt yo sekirite, pou n kapab viv lib e libè. Moun Okap, se nou menm nan Nò ki kapab ede kominote ayisyèn nan pote revandikasyon sa a. Paske tout lòt vil yo, gang anvayi yo, moun yo pè pran lari. Se nou, Okap, ki kapab pran lari pou n envite laprès lokal, laprès nasyonal, laprès entènasyonal, pou yo vin gade detèminasyon nou, paske nou di il fo vil Okap, depatman Nò a, pa pran nan ensekirite y ap pote ban nou an. Pwoblèm nan kounya la se pwoblèm ensekirite. E fò n pouse do Ariel ale. 8 mas, se jou sa a, n ap soti Madlin, n ap rasanble Madlin. N ap fè lèt A pou n monte ri 20, pou n parèt ri 18, pou n fè lèt L pou n al Vètyè kont lensekirite. Jou 8 mas sa a, nou mande tout moun Okap, tout moun nan depatman Nò a, n ap pran jou sa kòm yon konje. Yon jou se pou nou leve kanpe kont lensekirite. Elèv lekòl, n ap vin nan mach sa a. Pastè yo, tout komèsan ki nan vil la, se biznis nou k ap al fèmen. Lekòl yo, se lekòl nou k ap al fèmen. Si nou kite ensekirite a vin anvayi nou, destinasyon touristik la p ap egziste ankò. Si nou kite ensekirite a vin jwenn nou, nou rekòmande nou pou n kapab vini le 8 mas pou n pran lari a devan kominote entènasyonal la pou yo vin ranmase tchanpan yo ki se Ariel Henry ak gouvènman sanginè sa a. Nou remèsye laprès. Nou pwofite devan laprès pale, ekri e televize pou n mande pwofesè lise yo, tanpri souple, nou priye nou an gras, bay timoun yo yon ti chans. Revandikasyon nou jis. Revandikasyon pwofesè yo jis, yo pa peye yo. Yo pa peye pwofesè yo. Yo pa nome yo. Epi nèg yo pran lajan y ap simaye bay bandi. Mentnan, moun nan Nò, kòm se Nò ewoyik, pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Desalin, nou mande nou pwofesè lise yo, bay elèv lise yo ti akonpayman. Lè Ariel tonbe, l ap tonbe kanmenm. Entènasyonal la fini avèk Ariel. Li rete sèlman vwazen nou ki tou pre a la a, inèdtan 30 minit, 15 minit, soti la tonbe Miami. Se yo ki kenbe Ariel. Nou menm, n ap pral leve kanpe. N ap pral leve kanpe pou ke nou di kominote entènasyonal la ki dirije pa loksidan, pa Etazini, pou ke yo retire tchanpan yo la. Elèv lekòl yo, le 8, nou mande nou pou nou tout vin nan manifestasyon kont lensekirite. Le 8, nou mande pou tout lekòl, lekòl kongreganis, n ap mande pou n fè solidarite avèk Monseyè Dumas pou n vin nan manifestasyon pou n montre ke se achevèk pa nou li ye. Pou nou kapab fè yon gwo manifestasyon le 8. Le 8, tout biwo, tout magazen, tout bank, nou rekòmande pou nou fèmen pòt nou pou tout anplwaye. Se pa manifestasyon k ap al fèt avèk yon ti gwoup moun, se manifestasyon k ap al fèt avèk tout vil Okap. Se pou sa, Pitit Desalin, atravè mwen menm kòm kowòdonatè e sekretè jeneral li, Moïse Jean Charles, nou kominike avèk tout sektè yo. Nou pale avèk pè yo, nou pale ak pastè yo, nou pale ak vodouyizan yo, nou pale avèk inivèsite yo, nou pale avèk komite katye, federasyon komite katye nan vil Okap pou ke le 8 nou fè yon gwo manifestasyon. M remèsye laprès ki te deplase, ki vin la a. Le rendez-vous c'est pour le 8. E si gen kesyon, nou pa pral twò long, n ap reponn a 3 kesyon ke laprès ap poze. Konferans de près sa jodi a la, se kisa l ye? Konferans de près jodi a, se jisteman pou nou di Ariel pa ka nan solisyon an. Fò ke yo pouse do Ariel ale. pou nou di n ap òganize yon gwo manifestasyon k ap fèt le 8 mas a jou entènasyonal jounen fanm yo pou ke tout moun prezan. Nou rekòmande pou lekòl la fon ti chome pwovizwaman pou elèv yo vin patisipe, pwofesè yo vin patisipe e tout komèsan ka vin patisipe. N ap pote yon ti rektifikasyon pou sèten militan ki ap di nou ann al fèmen lameri. Lameri se administrasyon kominal. Lameri pa brat leta jan nou panse a. Brat leta ki dirije pa gouvènman Ariel la se li nou fèmen. Lameri se administrasyon kominal. Malerezman se yon pouvwa se nome yo nome yo la a paske eleksyon te fini. Men nou menm nou konnen ke nou pap dakò. Se pou sa n ap rekòmande lameri pran responsablite l pou l netwaye vil la pwòp pou moun yo sispann repwoche l avèk mwayen ke l genyen fò l netwaye vil la. Pou moun pa repwoche l. Mèsi. Ki bwat leta ki te fèmen? Ki bwat leta ki te fèmen? Ki lè yo te fèmen? Nou fèmen vandredi pase, nou fèmen DGI, Pou konbyen tan? nou fèmen ona, nou fèmen OAVCT, nou fèmen ladwàn, nou fèmen tout bwat sa yo e nou konstate ke gen nan bwat yo ki respekte sa a e n ap di, n ap di ke bwat sa yo ke ki pa respekte. Ki pa respekte kondisyon pèp la pran responsablite yo paske sanzatann, sanzatann pèp la ap anvayi yo. Ma rasanbleman manifestasyon an se. Lendi nou t ap fèmen tout bwat leta yo. Sa k fè jiskaprezan ap fonksyone? Nou di ke manifestasyon ap kòmanse Madlin, ap gen rasanbleman Wonpwen Samari, ap gen anpil moun k ap rasanble toupatou pou ke nou deplase, nou fè yon gwo manifestasyon le 8 mas. Men ton lojisyèl pou lè w bezwen fè rotasyon an. Vòlò son bòs li ye. Ok. Quand nos aïeux brisèrent leurs entraves, ce n'était pas pour se croiser les bras, pour travailler en maîtres les esclaves, ont embrassé corps à corps le trépas, leur sang à flots engraissa la colline, à notre tour, jaunes et noirs allons, creusant le sol légué par Dessalines. Notre fortune est là dans nos vallons. L'indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère que Dieu le travail, la liberté. Dieu le travail, la liberté. Nòmalman, e nou salye tout laprès ki prezan jodi a. Paske a chak aktivite, pitit Desalin toujou kwè e kolabore avèk laprès. Yon jou, batay la te kòmanse. Yon jou, batay la gen pou rive nan yon faz kote i pran fen. Se sa k fè jodi a, nou ankò pitit Desalin, nou reyini sou plas la pou nou ofri konferans de pou laprès sa pou ke nou lanse dè altènativ pou n di pèp la dirèkteman men kote nou prale. Se sa k fè, nan sans sa a, nou menm nou klè, etanke dirijan, Antanke dirijan, nou pran responsablite nou deja, kòm nou toujou pran responsablite nou. Se sa k fè, kòm se pa sèlman Pitit Desalin, gon pakèt òganizasyon ki charye yo nan kesyon batay pèp sa a. Se sa k fè, se sa k fè, nan sans sa a, n ap envite kamarad nou ki se frè de konba nou, Kamarad Remy ka pral entwodui mo pa l nan faz batay la rive la. Mèsi, kamarad Franchy. Donk, jodi a, se yon lòt fwa ankò, nou reyini sou plas Notre-Dame. E plas Notre-Dame, se yon plas ki ranmase tout kouch moun, kèlkeswa ideyoloji politik ou, kèlkeswa tandans relijyez ou, ebyen, fòk ou pase sou plas Notre-Dame nan. Nou salye laprès ki prezan ansanm avèk nou jodi mèkredi ki se 27 fevriye. 27 fevriye se yon dat nou p ap bliye jodi a. Paske nou reyini la a, se pou n ka fè kontinite batay pou n chavire, pou n mande depa Ariel san kondisyon. Paske Ariel, tout moun konnen li devni yon ikon pou pèp ayisyen. E se sa k fè ke jodi a nou di tout moun ki sou plas Notre-Dame nan, ki soti anndan 19 komin anndan depatman Nò a, ke Pitit Desalin ak plizyè lòt òganizasyon ankò reyini moun sa yo la pou n di ke nou pa ka kite peyi a ap vanse jan l ap avanse la. Nou pa dakò pou peyi a, pou peyi a efektivman ap depafini jan l ap depafini an. Nou gon seri de bwat Leta a jodi a k ap toupizi pèp ayisyen, k ap souse san pèp ayisyen tankou pinèz. Se sa k fè nou menm, militan Pitit Desalin yo ak dirijan yo, avèk plizyè lòt òganizasyon ankò, nou reyini la yon lòt fwa ankò pou n di n ap pral fèmen bwat Leta yo. N ap pral fèmen bwat Leta yo paske bwat Leta yo pa itil popilasyon anyen. Se lajan y ap ranmase pou bay Ariel pou l kapab souse san pèp ayisyen. Donk nou di tout moun rete tèt frèt, swiv modòd e òganizasyon e pati politik Pitit Desalin avèk tout lòt òganizasyon ki akonpanye tankou Reskape, Vinoye e plizyè lòt òganizasyon ankò ki ap akonpanye e pati Pitit Desalin nan pou n fè batay la, pou n ka moutre moun Okap Ebyen nou tout dwe antre nan batay la. Kit kèlkeswa relijyon ou ta ye, ou batis, ou katolik, ou vodouyizan, batay la konsène w. Paske jodi a tout moun konnen yon gode diri ap vann 150 goud. Mezanmi sa konsène tout moun. Paran yo ki gen timoun k ap voye lekòl la, na sonje ak konbyen kòb nou te konn voye timoun yo lekòl lotrefwa. Men jodi a, m ba w garanti si w gen yon sèl timoun, ebyen 200, 300 dola pa ka voye timoun sa lekòl. Poukisa ou kanpe akote ak batay sa? Eske se sèl pitit Desalin ki frape de batay sa, de endinyasyon sa ke n ap pase anndan peyi an? Eske se reskape sèlman? Eske se Vinoye sèlman? Eske se lòt òganizasyon politik yo sèlman? Men se nou tout pèp ayisyen ki sibi anba mizè sa, anba kalamite sa, nou gen mesye Ariel sa ki swadizan ki di li menm se yon advantis. Mezanmi ah si se yon advantis ebyen yon moun pa bezwen ale al konvèti nan si tout advantis ta va gen menm kè di tankou Ariel sa. Pèp ayisyen ap rele anmwe. Aletranje ap rele anmwe. Ariel pito tout pèp ayisyen peri tan ke l kite pouvwa. Ebyen nou menm nan Okap nap kontinye batay. Si se bwat leta yo k ap kosyone, k ap finanse Ariel, ranmase lajan enjisteman nan men ti mas la pou ka bay Ariel, pou kenbe Ariel sou pouvwa, n ap pral fèmen bwat sa yo maten an. E nou ba w nan semèn, n ap fèmen bwat nan mitan vil la, semèn k ap vini la, n ap pral nan èpòt la pou n kouche nan èpòt la. Nou mande tout popilasyon akonpanye Pitit Desalin, akonpanye tout lòt òganizasyon yo. Lè nou di nou bay yon modòd, fòk yo swiv nou. Modòd la pa sèlman pou Pitit Desalin, modòd la pa sèlman pou lòt òganizasyon yo, li pou tout pèp ayisyen. Donk nou di tout moun rete tèt frèt. Batay la pa piti se vre. Toutotan ke Ariel poko bay depa l, nou pap kanpe batay. N ap kontinye batay jiskaske nou fini avèk bagay Ariel la ak tout gouvènman l lan nèt. Donk nou di lamèri ranje kò. Paske vil la pa t konsa. Katèl sa a, se vre, nou gen moun yo ki fè katèl la, sanble yo pa renmen vil la. Sa sanble ke yo pa renmen vil la paske vil Okap pa t sal konsa. Vil Okap pa t nan eta sa a. Direktè bwat yo, se pa sèlman pran kòb voye ba Ariel, men gen enfrastrikti pou fè anndan vil la. Otrefwa, tout moun ki te nan bwat leta yo te konn akonpanye baz yo, te konn akonpanye katye popilè yo. Men, tout direktè ki nan bwat leta nan Okap, se pran lajan, remèt Ariel pou Ariel peye kidnapè, pou l peye bandi, pou yo kapab teworize pèp ayisyen. Nou di bagay la pa ka kanpe konsa. Fòk chak moun, chak moun pran desten yo, chak Ayisyen pran desten yo pou n pati dèyè Ariel pou peyi a kapab rale yon souf, pou gon eleksyon kredib e onèt anndan peyi an, pou nou kapab chache moun ki sanble ansanm avèk nou, moun ki ka tande rèl pèp la, epi pou nou kapab soti nan mizè sa, nan kalamite sa nou genyen. Aprè kòdonatè a fin, kòdonatè kominal la fin pale, rapid, n ap rann nou devan bwat yo. Nou di lapolis, tanpri souple, tanpri souple, pinga yon zong moun ka pral pran desten. Paske direktè yo se ak pèp la y ap travay. Se pa ak Ariel y ap travay. Se nou ki peye taks pou ki peye direktè yo. Ebyen si nou jije bon, bwat yo p ap regle anyen pou pèp ayisyen, se lajan y ap fè pou yo bay yon ti gwoup akaparè, yon ti gwoup gran manjè regle zafè yo, ebyen nou pral fèmen yo. Annatandan, nou genyen de dirijan serye, valab ki ka kenbe pèp, ki ka kenbe peyi a. Mèsi. Nòmalman, aprè nou fin tande kamarad Remy, e m panse ki delivre yon mesaj, m panse ki ase klè. Nan sans sa, e n ap fè plas a kowòdonatè mouvman an, kowòdonatè pati politik Pitit Desalin nan ki twouve l nan rejyon Nò a, asavwa Wisly, petèt ki gen mo pa l nan konferans sa a l ap prezante la, paske nou tout konnen an absans de Moïse, an absans de moun, moun ki abilite pou pale nan non pati a an lon e an laj, se kowòdonatè depatmantal la, ebyen sa k fè n ap fè plas a kowòdonatè depatmantal la, mesye Wisly Pierre. Distenge manm laprès, ekri, televize, an liy. Distenge senpatizan, patizan pati politik Pitit Desalin. Distenge manm òganizasyon ki vin jwenn nou, n al jwenn yo ansanm ansanm pou n pouse do Ariel. Distenge sitwayen, sitwayèn atravè vil Okap, atravè peyi a e nan dyaspora a ki branche sou rezo yo k ap swiv konferans de près sa a. Gouvènman Ariel la pa itil pèp la yon mèrd. Gouvènman Ariel la pa itil pèp la yon mèrd. Anpil moun ki gen gwo laj nan peyi a Yo di se pou la premyè fwa yo wè nou nan yon sitiyasyon parèy nan peyi Dayiti. Bandi ak zam pran tout Pòtoprens an otaj. Pòtoprens tounen dezè. Yo divize peyi a nèt. Moun nan Sid ret nan Sid. Gang Maryani, gang Vilaj de Dye, gang Maryani, gang Vilaj de Dye bloke sikilasyon moun sa yo. Moun nan Gran Nò pa ka travèse. Ke w pase pa Latibonit, ou bare. Ke w pase pa Mòn Kabrit, ou bare. Peyi a antrave. Gouvènman Ariel la pa itil peyi a yon mèrd. Moun nan Nò, bandi ap avanse piti piti. Y ap vanse pou Mirebalais, pou yo antre nan Ench, pou yo vin etabli nan Nò. Si pa gen sitirèz, pa gen vòlò. Ensekirite se pla natirèl pèp ayisyen. Se li pèp la ap viv chak jou. Andeyò de grangou, de mizè ke yo etabli nan mitan nou, ensekirite a pi rèd. Vil Okap tounen poubèl. Nou pa gen kouran depi plis de 5 an. Mizè a fè raj toupatou. Nou di Abraram di sètase. N ap fè nou konnen depatman Nò a se yon depatman privilejye pa rapò a tout lòt kote yo. Paske dirijan nan Nò, ket sa ki aktif nan politik, ket sa ki ap jere rejyon an, yo te pote dakò pou n di depatman Nò a se yon destinasyon touristik. Se sa k fè nou menm, òganizasyon politik yo, pati politik Pitit Desalin, nou te fè yon konferans de près pou m te mande pou tout paran voye timoun yo lekòl paske nou chanje estrateji batay la. E jiskaprezan, nou reklame pou tout lekòl nan peyi a fonksyone. M ap enfòme nou ke genyen 1500 lekòl nan depatman Lwès la ki pa ka fonksyone akoz de gang. 1500 lekòl nan depatman Lwès la ki pa ka fonksyone akoz de ensekirite. San konte kantite lekòl nan Latibonit pou yo kapab jwi de privilèj sa a ke yo genyen an e pou yo fè solidarite ansanm avèk lòt kote yo ki pa kapab al lekòl. Kidnaping ap vale tèren. Yo kidnape 6 frè a Sacré-Cœur, yon pè. Represyon ak zak asasinay ap fèt toupatou nan peyi a jouk nan twazyèm degre. Paske li te di nan konferans episkopal Etazini pou yo te al pale avèk Biden pou yo di Ariel pa ka nan solisyon an. Nou felisite bwat leta yo ki tande obsèvasyon ke nou te fè yo, rekòmandasyon ke nou te fè yo, pou yo fèmen bwat yo. Nou te pase, nou te wè DGI fèmen. Nou te pase, nou te wè OAVC te fèmen. Nou te pase, nou te wè ona fèmen. E genyen kèk ti bwat ki ap fè retisan. Poukisa nou menm òganizasyon yo ki met ansanm, ki di ou vin jwenn mwen, m al jwenn ou ansanm pou n pouse do Ariel, nou di nou chanje estrateji batay la. Nou pa oblije bloke lari pou n pa ankouraje ankenn malveyan, move entansyon vin enfiltre nan mitan nou pou ke ensekirite a vin jwenn nou. Jefon kriye davans. Nou chanje batay la. Nou p ap dakò pou ke elèv yo ap viktim, machann ri 3 yo ap viktim, machann Cluny ap viktim, paske lè kominote a bloke, pi gwo moun ki pran soufrans la, se moun ki pi mal yo. Nou chanje estrateji batay. Estrateji a di popilasyon Kapraz la, popilasyon Nò a, n ap fèmen tout bwat Leta yo, ki se sous k ap alimante pouvwa sanginè Ariel la, ebyen se yo n ap fèmen. Nou te pase enstriksyon a responsab polis nasyonal la ke nou felisite yo dèske nou rann kont ke tout polis reprann travay yo paske nou pa ka kite vil la nan men vakabon. Polis nasyonal se enstitisyon ke pèp la fè avèk men l. Nou pa ka kite enfiltrasyon fè ke nou kraze enstitisyon sa a ki se polis nasyonal. Se sa k fè ke nou mande polis la pou kapab bay popilasyon pi bon akonpayman, fè moral polisye yo pou yo mwen awogan, pou ke yo kapab fonksyone d'une façon professionnelle pa rapò a revandikasyon pèp la. Jodi a, nou genyen yon gwo pwofesè nan inivèsite Pòtoprens ke yo kidnape. Sa vle di, bandi yo, gouvènman san fwa ni lwa sa a, pa respekte pèp la, pa respekte livè, pa respekte lete. Nou menm, pati politik Pitit Desalin, k ap dirije pa sekretè jeneral li Moïse Jean Charles, ke nou voye yon gwo kout chapo pou li, pou gwo jefò ke l ap fè nan Pòtoprens pou kenbe mobilizasyon an, pou n pouse do Ariel ale. N ap enfòme popilasyon an ke Ariel pase yon trè move moman. Ariel pase yon trè move moman nan caricom, kote prezidan caricom nan di Ariel pa ka nan solisyon an. E yo kòmande peyi ki swadizan di peyi zanmi nou yo, ki ap tolere Ariel nan objektif pou yo kapab vin piye peyi a, yo di peyi sa yo pran responsablite yo pa rapò a Ariel Henry. Nou menm, pèp nan Nò, nou menm, pèp ayisyen, fòk ke nou leve kanpe pou n fè yon sèl. Batay ki gen nan peyi Dayiti kounye a la a, li pa batay yon pati politik. Li pa batay yon gwoup moun, se batay tout pèp ayisyen. Sekirite a, ensekirite a prèske vin jwenn nou nan Nò. Pou tèt sa, n ap mande pou ke nou fè yon gwo leve kanpe. Yon gwo leve kanpe pou n fè solidarite ansanm avèk moun ke yo kidnape yo pou n mande liberasyon moun yo prese prese. Nou fè solidarite ansanm avèk Monsenyè Dumas ke yo boule yo kangannen, ke nou mande tout legliz, ke w katolik, ke w pwotestan, tout estrikti relijye ou espirityèl, leve Monsenyè a byen wo nan lapriyè pou l kapab leve vivan byen vivan, pou l vin temwanye sa Granmèt la fè pou li. Paske li te di Ariel pa ka nan solisyon an. Nou mande legliz katolik, legliz pwotestan, legliz advantis, masonlòj, vodouyizan, tout moun n ap mobilize pou n fè yon sèl, pou n kapab pouse Don Ariel ale, paske pwoblèm sa a se pwoblèm kolektif, li pa pwoblèm pati politik. Se pou sa, vandredi k ap 8 mas, jounen entènasyonal dwa fanm yo, N ap òganize yon gwo mega manifestasyon avèk tout sektè lavi nasyonal la pou n pouse Don Ariel ale. Nou pa pouse Don Ariel ale kòm endividi, n ap pouse Don Ariel ale kòm senbòl ensekirite a. Se senbòl ensekirite a n ap pouse Don ale. Pou ke pèp ayisyen chèche otodetèminasyon yo kòm pèp, pou yo bay tèt yo sekirite, pou n kapab viv lib e libè. Moun Okap, se nou menm nan Nò ki kapab ede kominote ayisyèn nan pote revandikasyon sa a. Paske tout lòt vil yo, gang anvayi yo, moun yo pè pran lari. Se nou, Okap, ki kapab pran lari pou n envite laprès lokal, laprès nasyonal, laprès entènasyonal pou yo vin gade detèminasyon nou, paske nou di il fo vil Okap, depatman Nò a, pa pran nan ensekirite y ap pote ban nou an. Pwoblèm nan kounya la se pwoblèm ensekirite e fòn pouse Don Ariel ale. 8 mas se jou sa nap soti Madlin, nap rasanble Madlin, nap fè lèt A poun monte ri 20, poun parèt ri 18, poun fè lèt L poun al Vètyè kont lensekirite. Jou 8 mas sa. Nou mande tout moun Okap, tout moun nan depatman Nò a, n ap pran jou sa kòm yon konje, yon jou senbolik pou nou leve kanpe kont lensekirite. Elèv lekòl, n ap vin nan mach sa a. Pastè yo, tout komèsan ki nan vil la, se biznis nou k ap al fèmen. Lekòl yo, se lekòl nou k ap al fèmen. Si nou kite ensekirite a vin anvayi nou, destinasyon touristik la p ap egziste ankò. Si nou kite ensekirite a vin jwenn nou, nou rekòmande nou pa vini le 8 mas pou n pran lari a devan kominote entènasyonal la pou yo vin ranmase tchanpan yo, ki se Ariel Henry ak gouvènman sanginè sa a. Nou remèsye laprès. Nou pwofite devan laprès, pale, ekri e televize, pou n mande pwofesè lise yo, tanpri souple, nou priye nou an gras, bay timoun yo yon ti chans. Revandikasyon nou jis. Revandikasyon pwofesè yo jis, yo pa peye yo. Yo pa peye pwofesè yo. Yo pa nome yo. Epi nèg yo pran lajan y ap simaye bay bandi. Mentnan, moun nan Nò, kòm se Nò ewoyik, pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Desalin, nou mande nou pwofesè lise yo, bay elèv lise yo ti akonpayman. Lè Ariel tonbe, l ap tonbe kanmenm. Entènasyonal la fini avèk Ariel. Li rete sèlman vwazan nou ki tou pre a la a. Inèdtan 30 minit, 15 minit, soti la tonbe Miami. Se yo ki kenbe Ariel. Nou menm, n a pral, n a pral leve kanpe. N a pral leve kanpe pou ke nou di kominote entènasyonal la ki dirije pa loksidan, pa Etazini, pou ke yo retire tchanpan yo la. Elèv lekòl yo, le 8, nou mande nou pou nou tout vin nan manifestasyon kont lensekirite. Le 8, nou mande pou tout lekòl, lekòl kongregalis, n ap mande pou n fè solidarite avèk Monseyè Dumas pou n vin nan manifestasyon pou n montre ke se achevèk pa nou l ye. Pou nou kapab fè yon gwo manifestasyon le 8. Le 8, tout biwo, tout magazen, tout bank, nou rekòmande pou nou fèmen pòt nou pou tout anplwaye. Se pa manifestasyon k ap fèt avèk yon ti gwoup moun, se manifestasyon k ap fèt avèk tout vil Okap. Se pou sa, Pitit Desalin, atravè mwen menm kòm kowòdonatè e sekretè jeneral li, Moïse Jean Charles, nou kominike avèk tout sektè yo. Nou pale avèk pè yo, nou pale ak pastè yo, nou pale ak vodouyizan yo, nou pale avèk inivèsite yo, nou pale avèk komite katye, federasyon komite katye nan vil Okap pou ke le 8 nou fè yon gwo manifestasyon. M remèsye laprès ki te deplase, ki vin la a. Le rendez-vous c'est pour le 8. E si gen kesyon, nou pa pral twò long, n ap reponn a 3 kesyon ke laprès ap poze. Konferans de près sa jodi a la, se kisa l ye? Konferans de près jodi a, se jisteman pou nou di Ariel pa ka nan solisyon an. Fò ke yo pouse do Ariel ale. Pou nou di n ap òganize yon gwo manifestasyon k ap fèt le 8 mas a jou entènasyonal jounen fanm yo pou ke tout moun prezan. Nou rekòmande pou lekòl la fè yon ti chome pwovizwaman pou elèv yo vin patisipe, pwofesè yo vin patisipe e tout komèsan k ap vin patisipe. N ap pote yon ti rektifikasyon pou sèten militan ki ap di nou ann al fèmen lameri. Lameri se administrasyon kominal. Lameri pa brat leta jan nou panse a. Brat leta ki dirije pa gouvènman Ariel la se li nou fèmen. Lameri se administrasyon kominal. Malerezman se yon pouvwa se nome yo nome yo la a paske eleksyon te fini. Men nou menm nou konnen ke nou pap dakò. Se pou sa n ap rekòmande lameri pran responsablite l pou l netwaye vil la pwòp pou moun yo sispann repwoche l avèk mwayen ke l genyen fò l netwaye vil la. Pou moun pa repwoche l. Mèsi. Ki bwat leta ki te fèmen? Ki bwat leta ki te fèmen? Ki lè yo te fèmen? Nou fèmen vandredi pase, nou fèmen DGI, Pou konbyen tan? nou fèmen ona, nou fèmen OAVCT, nou fèmen ladwàn, nou fèmen tout bwat sa yo e nou konstate ke gen nan bwat yo ki respekte sa a e n ap di, n ap di ke bwat sa yo ke ki pa respekte. Ki pa respekte kondisyon pèp la pran responsablite yo paske sanzatann, sanzatann pèp la ap anvayi yo. Ma rasanbleman manifestasyon an se. Lendi nou t ap fèmen tout bwat leta yo. Sa k fè jiskaprezan ap fonksyone? Nou di ke manifestasyon ap kòmanse Madlin, ap gen rasanbleman Pon Samari, ap gen anpil moun k ap rasanble toupatou pou ke nou deplase, nou fè yon gwo manifestasyon le 8 mas pou ke nou pouse do Ariel ale. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil e a tout jounalis ki deplase le 8, randevou a kase.